What up guys, j'espère que vous allez bien. M deside fè videyo sa, se jis pou m remèsye chak grenn moun, ou menm ki toujou like, ki toujou pataje tout sa m fè, menm nan story nou, franchman sa fè m plezi. E sa ban m plis fòs pou m travay. E ankò lòt pwoblèm nou rezoud, nou te gen yon kalite imaj ki pa t tèlman nòmal, e m panse nou jere sa. Si w ap gade videyo sa, w ap wè sa pa rapò a premye videyo ki te konn fèt yo. E nou te gen yon pwoblèm son, nou jere sa. Fò m di w m gen respè pou figi moun e m gen respè pou chak grenn moun ki prete m yon ti kal nan tan yo, paske chak moun gen yon bagay, yon aktivite, dèfwa yo kite pou gade sa w fè. Franchman, e respè pou nou. E fò m di nou maten an m leve e m t ap gade yon tweet Mike Andresol fè e ki te menm gen videyo ladan l. Ta sanble, ta sanble! Gen yon moun ki antre an Ayiti ki gen kowonaviris. Bon, m pa ka di w se, petèt se pa menm pitit peyi a menm, se petèt yon etranje ki gen maladi a e ki vin, bon, se pa le moman pou l ta vin fè touris. E m panse fò prezidan an jere bagay sa yo paske anken lòt peyi, peyi grann pwisans pa menm ka sipòte sa, m pa bezwen pale w. Nou deja gen pwoblèm ase, nou pa menm ka jere, e pa sa n ka jere. Gade an Itali la, m t ap gade yon jounal an Itali, y ap rele alèd, y ap rele, y ap rele, yo bezwen moun ki pou vin ede nou, ede yo. E nou menm, nou pa menm pare pou sa menm. Oh, bon kowona! Men kote, men kote yo vin lage yo! Men kote yo vin lage yo, nan Monte Cristo a la! Men kote yo vin lage yo! Men kote yo vin lage yo! E ankò yn fwa, mèsi pou sipò nou, e sa motive m pou m travay plis. E n ap gen plis bagay k ap vini toujou. So, toujou rete abòne a chanèl la, e si w potko fè sa, fè sa. E ban m plis moun, ou konprann, m konte sou chak grenn zanmi, sou chak grenn frè, chak grenn kolòn, ban m plis moun. E paske n ap gen anpil travay, e m se yon nèg depi w wè m di m ap travay, m travay tout bon. E la m vrèman deside travay, m deside kwape estrès lakay chak grenn nan nou.